Apèn debake avèk ti videyo sa pou nou la, pou nou vin gade kòman yon polisye delege polisye nasyonal Dayiti a mezanmi, gade kijan bandi 100 fwa yo retire vi misye. Bagay la grav anpil. Kote nèg la sòti byen pwòp. Ayiti a tèlman peyi pwoblèm. A tèlman gen pwoblèm, sa pi rèd ke pwoblèm. Nou pa konn jis kilè n a jwenn rezolisyon pwoblèm peyi sa. Bagay la grav mezanmi. Tèt chaje. Ann swiv ti videyo a. Se yon edisyon espesyal 10 15 minit Goma. Salut tout zanmi moun Avribon TV yo, se yon plezi pou nou ka enfòme yo. Ebyen nap diw enfòmasyon ki apèn tonbe, gen yon polisye ki li menm ki tonbe la, kote ke se Guerby Geffrard ki se ansyen delege sendika SPNH 17 la. Ebyen se youn nan motè mobilizasyon nan batay pou pi bon kondisyon ak tretman polisye yo ap benyen nan san ni. E nou sonje ke lapolis li menm te mete avi de rechèch dèyè l. Ebyen moun yo pa rive idantifye, li arive tire e polisye sa. Polisye a li menm ki rele Guerby Geffrard, kote ke misye li menm li arive pèdi lavi li. Ebyen gen anpil moun ki mande sa ki ap pase konsa o nivo de lapolis, kote ke polisye yo menm yo sanse ap tonbe. Ebyen se yon gwo kou pou manm sendika SPNH 17 la. N ap raple w ke medam mesye, mesye Guerby, li te gen yon manda darè kont li, li se youn nan moun ki te sove, ki te kache, ki te nan mawon avèk Yanick Joseph. Misye se yon manm enfliyan de Fantom 509, paske fòk nou ba w verite an, se sa l ye. Men lesansyèl, n ap raple w ke, ebyen, jisteman, yo apèn dekouvri misye nan machin li, kote ke, jisteman, endividi ke yo pa, jiska mentnan, idantifye, ebyen, ouvè misye a kout bal. Evidaman, nou konnen ke nan ka sa, ou pa ka kouri di sesi, ou pa ka kouri di sesa, sela. Men, souvan, lè jan de bagay sa yo rive, lè se yon moun ki nan opozisyon an, yo ta gen tandans pou ta di se prezidan, pou ta di se DG. Men lesansyèl, medam, mesye, n ap fè yon peyi, nou pa ka akize moun san ke nou pa gen prèv, paske nou wè deja la, nan plizyè rezo sosyo yo, nou wè ke gen plizyè moun ki gentan ap di se pouvwa, ki ap di seri de bagay ki pa kòrèk. Men lesansyèl, jan n ap di w lan, ebyen, Guerby Blaise, delege SPNH 17 lan, ebyen, misye tonbe anba bal jiska mentnan, ebyen, yo pa kapab idantifye kiyès ki fè zak sa, medam, mesye, e n ap raple w ke se yon manm enfliyan de Fantom 509 ke li ye, e li te gen manda kont li, medam, mesye, menm jan a Yanick Joseph. Jiska mentnan, pa gen moun ki konn kot Yanick Joseph ye, medam, mesye. Pa gen moun ki konn kisa, ki si l moute, si l desann. Men lesansyèl, nou konnen ke Yanick, li te fè konnen ke li gen pou l prezante l devan dcpj, men jiskaske m ap pale avèk ou la, pa gen moun ki konnen, e nou wè ke prezidan Jovenel fè konnen ke 80 pou 100 kidnaping k ap fèt anndan peyi an, ebyen, se politik. Donk, anpil nan mesye SPNH sa yo, anpil nan mesye Fantom 509 yo, yo nan mawon. Donk, nou menm nou pa la pou n akize pèsonn, n ap di otorite yo pran responsabilite yo, men lesansyèl, nan moman n ap pale la, ebyen, Guerby Blaise, misye tonbe anba bal, medam, mesye, e gon lòt enfo ki apèn tonbe. Ebyen sa rive nan moman n ap pale la, aswè a la, ebyen sa fenk rive bò lopital e kominote wout frè jèn demwazèl sa nou kapab wè la, sa se tris anpil, m ap di nou deja eskize nou, imaj lan chòk, ebyen kote ke yo ouvri jèn demwazèl la a kout bal, w ap gade foto an, li mouri, e li pa pou kont li, li gen yon sitwayen ki bò kote l tou ki mouri, donk e pou aswè a la, nan lè sa n ap pale la, ebyen gen 2 moun ki mouri, bon nou di 2, n ap di 3. E jèn demwazèl la k mouri avèk sitwayen an ki bò kote l lan, pi delege SPNH 17 lan ki mouri, men se 2 koz konplètman diferan, medam mesye. Misye sou anpil, men fanm nan pran plizyè bal. Fi a gentan pran plizyè bal wi menn. Manzè pran plizyè bal wi menn. Ou wè tout vant li menn. E jan ke nou di w li, ebyen se enfòmasyon sa yo ki sanse ap fè la une de l'actualité, se yon enfòmasyon espesyal ke nou menm nou te la nou t ap fè. E pou tout zanmi yo, yo kab konnen kisa ki te genyen, ebyen n ap ke lapolis e kote ke se pèn ki genyen, gen polisye Gérard Guerby, delege e pòtpawòl du syndicat de la police nationale SPNH, ki li menm ki asasine aswè a. Ebyen n ap di ke se wout chèche a konfime kote ke mesye Geffrard ki menm ki fè objè de avi de rechèch ensi ke kanmarad li Yanick Joseph. Ebyen n ap di ke mesye polisye yo rele Geffrard Guerby a, ebyen misye sanse mouri, moun te kapab remake li menm nan sant. Gen prezidan Jovenel Moïse ki fè konnen 80 pousan ka kidnapin yo nan peyi Dayiti, ebyen se ak politik. Vwala, studio repren lantèn e kote ke n ap gen chans pou n kapab ba ou plis enfòmasyon sou sa ki sanse ap domine aktyalite a. Mèsi byen studio. Mèsi anpil. Donk, medam, mesye, n ap pouswiv bò kote pa nou, n ap remèsye Pradel. Evidaman, pou lenstan, nou pa gen moun ki gen twòp enfo sou asasina sa a. Bon, evidaman, se toujou menm bagay la. Se swadizan dè endividi ke yo pa arive idantifye. Donk, nou kapab konprann, men n ap raple w ke sitwayen sa a, misye te gen yon avi dèyè l. Men, jodi a la, se si sèten, lè w wè se yon moun ki nan opozisyon an ki tonbe konsa, evidaman, nou deja konn kisa yo pral di. Yo pral lonje dwèt yo sou gouvènman, yo pral di se gouvènman ki fè si, se gouvènman ki fè sa. Men, atansyon, mesye sa yo tèlman gen ènmi, yo tèlman ap jwe nan toule de kan, pandan ke ou wè y ap choute sou prezidan Jovenel, y ap fè dil avèk agoch, y ap fè dil adwat, pandansetan y ap fè yon pakèt lòt moun abi. Donk, jodi a la, lè yo tonbe, ou pa kapab konn kiyès ki jete yo, paske yo tèlman fè pitit moun mal. E, medam, mesye, se sa pou nou konprann, yo tèlman ap fè abi, e aktyèlman, ebyen, jisteman, se nan ka, se nan kondisyon sa ke ou wè, bon, ann di pou ansyen polisye sa ki mouri la, medam, mesye.